Pa gen travay lè m fin soti anba a, m soti ankò. Ou pa gen konsa? Ah, e pa sa, ou konnen ou menm ou gen madanm. Bon, ban m poze w kesyon. Bon, jan w jalou epi w ap toujou madanm ou konsa? Sa e mwen menm ki jalou. Men li menm li pa jalou li menm. Li pa jalou? Dayè m ka twonpe l. Non, jan w jalou a, li ka vin bagay, li ka tire pye. L ap gen rezon. Li p ap tire pye cheri, ban m di w yon bagay. Dayè m renmen w. Ou pa renmen m tou? Oh, mwen renmen w. Fèmen mari w depi a di m bagay. Non, m konnen bagay paske m konnen matlòt ou, mwen jis oblije pè. Pa panse a sa cheri, jis panse a mari w. Paske m pa konnen si m bay fòk Latibonit ye, talè la m nan peyi pou mwen. Si m pral Latibonit, nou pral Jeremi. Dayè mwen nèg dezam m ye. Nèg dezam m ye, m konn tout, m konn tout maji, kote m fè maji. La, nou pa bezwen pè cheri. N ap fout anba kòd. Di depi mari, depi w renmen mari. Sa kilè w ap kite l pou mwen? W ap kite l pou mwen? Bebe, m ap kite l pou ou wi, men ou konnen gen de bagay se li k ap ede nou jere yo kounya. Ay di m ou ka kite l pou ou kounya. Sa k pase? Mwen mari w la lòt bò a la avèk yon fanm. Mari m nan wi. Wi. Pa di se mwen non. Mari m nan wi. Wi mari w la li ale. Pa gen pwoblèm Das, m pral pou li. Avan kite paske m ap kale la sou twa. Sa k pase? Men Das sot di m li wè w ansanm avèk yon fanm la wi. E fi sa k sou w la? Fi, ou pa wè pitit vwazinè l ban m siveye pou li soti la l al nan mache? Pa kriye, depi talè l ap plede, pa kriye bebe, pa kriye. Pitit vwazin nan? Pitit vwazin nan, ou pa wè depi talè l ap plede kriye nan menm nan. Aben ok, m swete w veye sou w paske mwen m pa nan ou konnen m pa moun! Ou konnen m pa moun devan mari m. Pitit, bon, ou pa yon ti bebe li ye? E poukisa e nan lari w vin a bebe sa? Ou pa t ka al lakay l ansanm avè l? Bon, pa al la cheri, m pa t al avè l lakay la. Antouka m ale, m prese. Babay. Babay bebe cheri. Fok bagay sa fini wi, bap ka nan bagay sa yo non. Cheri, relax, ou konn bagay yo deja bebe. Bagay sa.